Hey guys, this is for my Haitian friends, or if you speak Creole. Bonjou tout moun, mwen rele Christopher. M ap fè videyo, m vle fè videyo sou Ayiti, men avan m ap fè sa, m vle di ou, oubyen pale avè ou, e di, m konnen m pa Ayisyen, m pa konnen tout bagay, m pa konnen, men m konnen m renmen Ayiti anpil, anpil, anpil. E m te rete la lè m timoun, m te retounen lè m petèt 21 ane pase, m te ale la pou 2, 3 mwa, de fwa. M gen zanmi ayisyen isit, men pa anpil, so m bliye anpil kreyòl. Si ou pa konprann, eskize m. Men avan m ap fè anpil videyo sou Ayiti, m vle pale avè ou, mande l si li dakò, si gen pwoblèm ak sa, paske bagay m ap vle di, se bagay ki Ozetazini gentan fè, ki lèd, ki mal. M konnen anpil, m konnen peyi, m konnen Ozetazini epi Frans kraze Ayiti pou lontan, lontan pase. E m pa konnen si moun konnen sa, men m konnen l. So, m ap di moun. Si ou gen pwoblèm avèk sa, eskize m, men m panse petèt gen moun, gen Ayisyen ki vle di bagay, ki vle di moun sa Ozetazini, sa Ameriken gentan fè l, men m pa konnen, petèt ou pa vle, oubyen petèt ou pè, m pa konnen. Men m konnen m pa Ayisyen, m pa ka pale pou ou. Men an menm tan, m te rete la e m konnen bagay m ka di, m pa vle fè ou fache. Si m ap fè ou fache, di m, si m ap ba manti, di m, men m pa panse m ap ba manti, m panse m konnen sa k pase la. Men m renmen ou, m renmen Ayiti, m vle retounen Ayiti lè Bondye vle. M vle manje manje ayisyen chak jou. Epi nou ka pale ansanm tou. Mèsi bokou pou tout follow. Epi di m si m ap fè ou fache oubyen si m fè bagay ou pa renmen l. Paske m vle pale kounye a. Se tan. Ok, mèsi bokou.